hello tout le monde, kòman nou ye? Se toujou yon plezi pou m antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Jodi a, m vin pataje avèk nou yon labouyi bonbon. Dèfwa ou leve granm maten, timoun nan gentan grangou e ou poko achte anyen pou ke ou prepare pou timoun nan. Ou kapab fè labouyi bonbon sa avèk sèlman 3 engredyan sèlman, timoun nan deja genyen manje. W ap bezwen bonbon, w ap bezwen lèt, w ap bezwen ti fig. Jan ke ou wè l prepare, ou kapab prepare l konsa pou bebe w lan e l ap vrèman renmen l. Se videyo sa ke m te pote pou ou. Pa bliye like, pataje, kòmante. Se sèl fason ou ka montre m ke ou apresye travay sa.